Bonjou oubyen bonswa, tou depan de lè w pral gad videyo sa. Se toujou yon plezi pou Ti Koze Sante Gwosès antre lakay ou avèk yon lòt videyo. Si w fèk ateri sou chanèl YouTube sa, m ap di w byenvini, santi w lakay ou. Sou chanèl sa, n pale de gwosès sèlman. E lè w fin akouche, n ap toujou la pou n akonpanye w avèk konsèy medikal. Kòm ou kapab remake nan tit videyo a, nou pral pale de preeklanpsi. Kisa preeklanpsi ye? Ki ansanm de faktè de risk pou yon fanm ansent fè preeklanpsi? E answit, lè w sou wout pou fè preeklanpsi, sa w ap santi lakay ou? Ansanm avè m, nou pral aprann anpil bagay de preeklanpsi. M ap vini, m ap tounen nan kèlke segonn ankò. Lè ou abone sou chanèl YouTube sa, ou pèmèt travay la rive lwen. Cela veut dire que ou pèmèt ke mesaj lan veyikile avèk anpil fanm ansent. Pa bliye chanèl la se chanèl pa w. Abone, ankouraje yon fanmi, yon zanmi vini sou chanèl YouTube sa pou kapab pran enfòmasyon sou dewoulman 9 mwa gwosès la. Preeklanpsi an se yon maladi ki frekan pandan gwosès lan ki vini swit ak lè tansyon fanm ansent lan wo. Pa bliye medam mwen toujou di nou ke tansyon se youn nan enmi de la grossesse. Kidonk, depi nou ansent, li vrèman enpòtan pou ke nou ap pran tansyon nou tanzantan. Sitou medam ki toujou gen gwo tèt fè mal yo, li vrèman enpòtan pou ke nou toujou ap pran tansyon nou pandan gwosès lan. E ki akonpanye avèk prezans de pwoteyin nan pipi fanm nan. Jeneralman, preeklanpsi an vini nan faz kòmansman dezyèm trimès lan e twazyèm trimès de gwosès. M espere ke nou ap konprann lè m pale de dezyèm e twazyèm paske m pale de sou chanèl la deja. Preeklanpsi an konn parèt tou avan fanm nan akouche oubyen apre akouchman. Preeklanpsi an konn fè fanm nan nan koma oubyen li touye manman an oubyen pitit la. Fanm ansent sa ap santi sa nou rele akoufèn, ki se dèfwa l ap santi gen gwo bwi k ap fèt nan zòrèy li. L ap santi ankò vant fè mal, fanm sa toujou ap soufri de vant fè mal pandan peryòd gwosès lan. E l ap toujou gen sa nou rele vomisman an ki ap toujou kontinye lakay li an ka de preeklanpsi. Pye fanm sa toujou gwo. Li ap trè difisil pou jwenn pye fanm sa desann pandan gwosès lan. Epi tou, vizaj fanm nan ap gwo ki ap akonpanye de men li ki ap pran gwosè. Epi n ap wè fanm sa toujou gen difikilte pou ke li kapab gade limyè. E dèfwa li gen twoub vizyèl tou. Fi an toujou gen sa nou rele pipi. Tanzantan li gen pipi. Yon lòt bagay ankò ki vrèman frekan, se tèt fè mal. Fi sa toujou ap soufri de gwo tèt fè mal. Sa nou rele sefale an kas lan. Si l te fè l deja oubyen manman li, oubyen grann li te fè l deja, li kapab fè sa nou rele preeklanpsi an. Si fanm nan ansent premye pitit li a laj de plis de 35 an, li kapab fè l. E si fanm nan ansent, gen premye pitit li avan 18 an, fanm nan kapab fè l tou. Si fanm nan twò gwo, si fanm nan se premye pitit li ke l ap pote, li kapab a risk pou l fè preeklanpsi. Pou sa m di nou, li vrèman enpòtan pou nou pran tansyon nou pandan peryòd gwosès nou. Fanm ki dyabetik, fanm ki te deja fè tansyon wo avan ke li ansent, e fanm ki ap pote plizyè timoun a risk pou n fè sa yo rele preeklanpsi. Pa bliye ke preeklanpsi an kapab kondwi avèk sa nou rele eklanpsi. Li vrèman enpòtan pou nou pran tansyon nou, toujou ap swiv medsen nou pandan peryòd gwosès lan. Oka ou ta santi tout sa m sot di yo la, li vrèman enpòtan pou pran chimen doktè. Paske la vrèman enpòtan pou babay. A la pwochèn pou yon pi bèl grenn videyo.